Ana Hotel, se Tòdi, se 40 Tòdis Carrefour. E nou se yon espas, e nou apèn gen 1 an edmi depi ke nou ap fonksyone e nan komin nan. Sèvis nou bay yo, nou gen otèl la, nou gen restoran, nou gen oditoryòm pou moun k ap fè resepsyon, maryaj, tou sa, e tout evènman. Epi nou gen de teras, e toujou pou aktivite kiltirèl, yon moun ki gen yon fèt kèlkeswa sa l ap fè a, l ka vle fè li nan youn nan espas sa yo, epi li p ap gen pwoblèm. Nou gen pisin tou. Pou kounye la nou a 17 chanm, 17 chanm don 15 nan yo klimatize, antyèman klimatize. Li trè trè konfòtab avèk televizyon, e televizyon, frijidè, e tou, e tou sa. Alòs, nou vle fè ladiferans a Kafou, paske Kafou gen otèl, gen motèl tou. Sa vle di pa gen anpil otèl, sa vle di pa gen anpil espas konsa lè w vini kote ke ou ka chita nan yon kad ki trè atenyan avèk fanmi, zanmi pou vini pou rilaks ou. Lide a se te sa, se te mete yon espas, yon kote lè w vini ou ka vini an tèt a tèt a nenpòt ki moun etranje ke kèlkeswa sa l ye a, ou ka ba li La Chikina kòm referans, l ap vini epi li p ap peye, l ap satisfè de sèvis la. E sèvis la de trè bòn kalite, kwizin nan ekselan, e sèvis la ekselan, e tankou w wè li, ou wè kad la ki deyò, nou gen pisin tou, menm lè ke pisin nan pa gran, men nou gen yon pisin a mezi ke. Kisa nou pwopoze kliyantèl la kòm aktivite kiltirèl nan otèl la? Ah, bon, pou aktivite kiltirèl yo, yo varye, yo varye. Pou le moman, nou gen yon aktivite ki se Melomania Night, nou fè chak dènye samdi di mwa. Kòm ou tande non an se Melomania, li tou gen melomàn ladan l, sa vle di se aktivite mizik, se de la bonne musique, se mizik djaz, sa di moun ki konn mizik, se nou ap pwomote jèn mizisyen Kafou yo ki ap, kòmsi yo gen yon espas pou yo, kòmsi pou yo pèfòme. E nou fè lòt aktivite avèk jèn yo, e jèn yo la tou, nan oditoryòm nan, sou teras la, ki vle vini, paske espas la se yon espas ki trè trè ouvè, men nou yon jan selektif tou. Pandan nou ouvè la, nou pa ouvè la ak tout moun, nou pa ouvè, paske nou yon jan selektif, nou vle, n ap pwomote les bonnes manières, sa di n ap pwomote bon mizik, n ap pwomote bon bagay, paske depi yon moun se sa yo l ap fè, nou menm a Chikina nou la menm. Men tankou m di w, pou le moman kounye a nou gen Melomania Night la, se premye gran aktivite nou lanse, nou sou twazyèm aktivite an, samdi pwochen n ap gini, se chak dènye samdi di mwa, se sou teras la li, e se yon pwogram ki fèt sur invitation, sa di se, sa di ou envite oubyen ou rele pou rezève plas ou, se konsa li ye kòm aktivite kiltirèl an atandan nou. E poukisa selon ou menm on moun ta sipoze fè chwa de Shekina Hotel pito ke lòt yo otèl bar resto? Shekina Hotel se paske nou menm nou fè diferans lan. Paske tout sa lòt yo pa genyen an tèm de, kisa n di, an tèm de kad, an tèm de sèvis, sèvis ke nou bay kliyan, jan ke nou resevwa moun. Paske lè w nan Shekina se lakay ou ye. Se diferans sa nou genyen pa rapò avèk lòt moun yo. Paske lè kliyan an vini, li santi l alèz, se tankou se lakay li li ye, paske Shekina se pa l li ye, ou konprann sa, se lakay li. Se youn nan bagay ki fè ke kliyan yo vin nan Shekina, lè yo ale ke yo tounen, ke yo mennen lòt moun. Paske lè w nan Shekina, ou santi se lakay ou ye. E kad la tou, ou wè kad la li trè atreyan. Pwòp, trè pwòp, trè atreyan, epi, bon di san repwòch, sa vle di, tankou m di w, se paske nou fè diferans pa rapò avèk lòt yo. Lè w al nan lòt yo, e apre sa, lè w vin nan Shekina, w ap wè diferans lan rapid.